Ok, m pral eseye yon kalite videyo ke m pa janm fè. Dayè, se sou senkyèm videyo m ye la. Se yon bagay m ap aprann, m pa konn fè yo byen. Fwa sa, se yon videyo m ap fè pou timoun. Timoun ki konn pale kreyòl. Sepandan, pa sezi si nan videyo a, nou wè non sèlman m ap pale kreyòl, men m ka foure mo fransè, m ka foure mo anglè, e menm si yon mo panyòl vin nan tèt mwen, paske se yon lang m ap eseye aprann. Oke? Bon, lè m di timoun, de ki laj m ap pale? Bon, timoun, I don't know, nenpòt ki laj, 8 an, 15 an, 20 an menm, teenager. Men si gen granmoun ki vle tande sa m ap di a, bon, se dwa yo. Dayè, menm si m ta vle anpeche, m pa kapab. M pa gen mwayen pou m anpeche yo tande. Men moun ki save yo, moun ki konn tout bagay yo, ebyen, bon, se pa pou nou bagay la ap fèt, nan pwen anyen mwen pral di ke nou pa konnen deja. M tou di nou sa. Oke, bon, kite m kòmanse. Poukisa m ap fè videyo sa a? Ebyen, m ap eseye di timoun yo, timoun ayisyen, e nenpòt timoun ki konprann kreyòl, ke men bagay mwen ta renmen lè m te laj yo, paske kounye a, yon granmoun mwen ye, laj antre sou mwen, si m te gen laj yo, kisa m ta renmen ke yo di mwen, yo te di m, m di, mesye, yo te dwe di m sa lè m te timoun, men pa gen moun ki te di m li. Papa m, manman m te fè tou sa yo kapab pou yo, men yo pa t ka konnen tou sa ke m te bezwen kòm timoun. Yo fè anpil pou mwen, se te de bon paran, eksetera. Men, sa ka rive, epi pwofesè m yo. Bon, lè m te lekòl, pwofesè m yo, yo te oblije se an franse pou yo pale, ke se te seminè, peti seminè Kolèj Sen Marsyal, ke se nan lise, yo te oblije pale franse, pa t gen kesyon de pale kreyòl. Donk, menm si pwofesè a, podyab, tout lajounen se kreyòl l ap pale, men depi l antre nan klas la, e franse pou l pale, bon, l oblije se an franse pou l fè kou yo. Ce qui est presque ridicule, men se konsa bagay la ye, bon, sa w vle, sa w vle fè, se konsa, se sitiyasyon an, ou konprann? Bon, kounye a la, men sa mwen pral fè. E, mwen fè yon ti plan, ti plan an, sa vle di, m pran yon bout papye avèk yon kreyon, epi m ekri apeprè kisa m vle di, kisa m vle fè. Bon, lè m te lekòl, m sonje yo te aprann mwen, lè w ap fè yon plan pou yon redaksyon, ebyen, fò w fè entwodiksyon, devlopman, konklizyon. Entwodiksyon, se kisa w pral di. Devlopman, pa egzanp, se kapab ki bagay ki an favè, ki bagay ki kont, les pour et les contre. Epi nan konklizyon, ou kind of di, bon, men sa m panse, men nan ki sa m rive, epi ou kapab fè yon bagay sou lavni w tou. Ok. Gen moun ki konn di, meyè jan pou fè li, lè w ap ekri, ebyen, mete entwodiksyon an dènye. Pa an dènye non, pa mete l an dènye non. Ekri l an dènye. Se anwo pou l ye, wi, se nan kòmansman, men an dènye, paske, poukisa, ou fin ekri bagay la, kounye a, w ap di kisa mwen pral di, alò ke w fin di l deja, donk se klè. Bon, bon, twòp pale, twòp entwodiksyon, ann kòmanse. Lè timoun piti, timoun piti piti, eben, yo aprann yo les couleurs, pa egzanp, yo di sa a se yon koulè, wi, sa a se yon koulè, e men yon lòt koulè ankò, e gen yon koulè ankò, gen plizyè koulè, wi. Bon. Ok, koulè se yon bon bagay. E li pèmèt ou distenge, konpare yon bagay avèk yon lòt. Bon, yon mo, konpare. Bon. Kounye a, jan m wè sosyete a ap mache. Aprann pale bèl franse, bèl anglè, bèl espayòl, e se te kounye a m t ap di bon chinwa tou. Alò lang lan, paske gen anpil chinwa, lang ofisyèl la se mandaren. Si m te yon timoun, mwen t ap aprann mandaren, paske m konnen Lachin, la Grann Chin, se pral youn nan pi gwo peyi, pi gwo ekonomi o mond. Alò, yon moun ki gen anbisyon, yon timoun ki gen anbisyon, daprè mwen menm, fò l ta aprann chinwa e mandaren. Sitou yo di ke sa pral ede li si timoun nan vle reyisi. Bon, antouka, sa se politik, ann kite sa. Now, e kòm nou konnen, prezidan nou an, Jovenel Moïse, li pa renmen Lachin. Bon, e pa li pa renmen Lachin non, se avèk Tayiwon, yon ti peyi yo rele Tayiwon, li foure kò li. Epi, alò ke vwazen nou yo, Dominiken yo, an Repiblik Dominikèn, yo menm se Grann Chin nan, prèske lemonn antye se Grann Chin nan, men Ayiti li menm, se avèk Tayiwon li ye. Bon, sa se bagay pa yo. Bon, timoun yo, se pa de sa m bezwen pale. Alò, m fin pale de koulè. Men, gon lòt bagay ki trè, trè enpòtan, e se li menm ke li menm mwen pral pale, sitou, se sa yo rele les chiffres, les nombres. 1, 2, 3, 4, 5. Bon, bon bagay, lè m te timoun, yo pa janm te montre m. M pa ann Ayiti, gen lontan, m pa janm al nan sal de klas ann Ayiti, m pa konn kòman bagay yo fèt. M espere ke bagay yo chanje, men lè m te timoun, yo pa t aprann mwen bagay sa a. Wè, ann anglè, li rele a number line. Wè, ou pran yon trè konsa, pa vre? Ou pran yon trè konsa, epi nan mitan, pa egzanp, ou mete 0. Oke? 0. Bon. Tou sa k an ble yo, se 1, 2, 3, 4, 5, jiska milyon, milyon 20, jiska yon bagay yo rele enfini. Bon. M p ap ret twòp sou bagay enfini an. Alò, enfini pa gen fen ladan li. Enfini, sa vle di pa gen fen. Alò, tout bagay ki la yo, pa vre, tout sa yo ki an ble yo, se kankou lè w pran yon asansè, pa egzanp. Yon asansè, ou antre ladan l epi l monte. Si w nan yon kay, yon bilding ki gen yon pakèt etaj, ebyen ou konnen anba a, ki wotè lari a, sa yo rele rez-de-chaussée a, the main floor, se 0. Donk, ou monte ladan, dizon ou rete lan twazyèm etaj, ebyen, asansè a pral monte, 1, 2, 3, 4. Men, w ap desann lan 3, ou pa pral lan 4, 5, gen bilding ki gen 100 etaj. Bon, men si ke ou pral, dizon, ou pral fè lesiv, bagay sa yo. Ebyen, se kapab lan basement lan, sa yo rele sous-sol an fransè, ke w ap desann, w ap gen sa a, ou desann, bon, se kab la bagay la ye. Epi gen bilding, gen de bagay ki gen plizyè etaj, pa egzanp, gwo parking, parc de stationnement, kote yo pake oto yo, ou genyen, ou desann, ou desann, ou desann, ou desann. Alò, tou sa ki an wouj yo la, kòm nou wè, se mwens, mwens 1, mwens 2, mwens 3, mwens 4. Bon. Alò, jan m di a, an anglè, yo rele l number line, se li menm mwen konnen, men il paraît que an fransè, yo rele l ligne, ligne numérique. Oke? Ligne numérique. Men, mwen menm, se number line mwen konnen. Bon. Oke. Now, ki enpòtans sa genyen? Ebyen, pa egzanp, bon, si m di ou 2, 2 plis 1 egal kisa? Ebyen, men 2 a, epi ou make chak se 1, ebyen, 1, 2, plis 1, li ba w 3. Donk, 2 plis 1 egal 3. Bon, kounye a, ann pran 3 a. Si m di w 3 mwens 1, ebyen, w ap fè bak. Anvan, lò se te plis, ou t al konsa. Men si w ap fè yon soustraksyon, w ap fè bak. Donk se 3 mwens 1 egal 2. Ou konprann? Pita, m pa konnen kòman sa ann Ayiti, men si w pral fè sa yo rele aljèb, ki apre aritmetik lan, si yo di ou 1 mwens 2, 1 mwens 2, ou di kouman, 1 mwens 2, sa sa vle di? Ebyen, men 1, depi se mwens, soustraksyon, se bak pou fè. Ebyen, ann fè bak. Ou fè 1 mwens 2. Donk, se 1, ou fè bak, youn. Lè fini ou fè bak ankò. Ou konprann? Bon, ou retire 1 ladan li. Oke? Li voye w lan 0. Right? Ou fè bak. Ou retire yon lòt 1, paske si se 2, se 2 fwa pou fè l. Ou fè 1, 2, epi l ba w mwens 1. Oke? Alright. Bon, si se 2, oke. Si yo di w 2 mwens 3, kisa w pral fè la? Ebyen, w ap fè, ou konnen se bak pou w fè depi yo di w mwens. W ap fè 2 mwens 1, mwens 2, mwens 3. Wè? Etsetera, etsetera. Donk, number line nan, se yon bagay trè enpòtan, trè, trè, trè enpòtan. Alò, yo rele l liy nimerik, se li menm ki pral pèmèt ou lè w ap fè aljèb, bagay sa yo. Bon, poukwa les chiffres se yon bagay ki trè enpòtan? Bon, gade, ou pran papye sa a, pa vre? Ti papye sa a, avèk sa a. Youn pi gwo pase lòt. Oke, li pi gwo. Men, ou pa gon presizyon pou konnen èske l bokou pli gwo, èske l pi pa gwo anpil, bagay sa. Donk, pou kapab, epi gade yon lòt ankò. Gade la a. Ou wè de papye, pa vre? De papye. Oke. Bon, se pa sèlman koulè a ki diferan, men gwosè papye a diferan. Donk, se konpare. Se konpare. Donk, kisa pou fè pou kapab konnen egzakteman ki diferans ki genyen ant ti papye sa a avèk gwo papye sa a? Oke, tout moun konnen sa a se yon piti, sa a se yon gwo, wi, men ki diferans li ye? Ebyen, fò mezire yo. Mezire, koumanman, sa vle di mezire? Ebyen, mezire se konpare. Se konpare. Pa egzanp, ou pran yon bagay ki deja fèt, si w al nan yon magazen, ou achte sa a, oke, w ap wè li gen chif ladan li, li an santimèt e an pous. Oke. Mwen menm mwen deja konnen, paske se yon granmoun mwen ye, m gen lontan m sou tè a, m deja konnen mòd papye sa yo, se papye ou mete nan konpitè a, oubyen nan yon machin a ekri, kounye a, moun pa sèvi a machin a ekri ankò, bon antouka, se sa yo rele papye, e gen papye òdinè la, epi gen legal. Bon, papye òdinè la, nòmal la, se 8 edmi de pous, 8 edmi pous, pous. On pye, on pye, kankou pye on moun, se 12 pous, epi, se li menm yo itilize lan peyi m ye kounye a, Etazini. Se te konsa Kanada tou, men Kanada chanje. Kanada pa lan pous ankò, avèk pye, bagay konsa. Li adopte santimèt. Yon bagay yo rele santimèt. Milimèt, santimèt, mèt, desimèt, kilomèt, bagay sa yo. Poukisa? Ebyen, se yo menm ke moun lasyans yo, matematisyen yo avèk moun ki fè syans tankou fizik, chimi, bagay, yo renmen paske, wè, li pli fasil. Ou konprann? Chak se 10, 10, 10. Ou konprann? Li pli fasil. Ou konprann? E On kilomèt, kilo, se 1000 mèt. Oke? Pa egzanp. Donk, li pli fasil. Tandiske pous lan, li pli konplike. Alright? Now, ann retounen sou papye sa ankò, ke nou bezwen konnen poukisa nou di li pi gwo, oke, tout moun dakò, li pi gwo, men si gen diskisyon, a wi, li pi gwo anpil, li pi gwo. Bon, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ou gen dwa bay prèv. Ann kanpe sou mo prèv la, prèv, pwouve yon bagay. Si pa egzanp, mwen di ou 3 plis 2 egal 5. Epi sipozon oubyen ou fèk kòmanse aritmetik, oubyen ou se yon Sen Toma, ou pa janm vle kwè anyen. Ou di bon, ban m prèv la. Ban m prèv ke 3 plis 2 fè 5. Ebyen, sipozon ou lakay ou. Sipozon gen anpil chèz nan kay la. Oke? Anpil chèz. Ebyen, ou rale yon chèz nan yon kwen, li fè 1. Ou rale yon lòt chèz, li fè 2. Sa fè 2 chèz, pa vre? Wi, men ou di, men e pa 2 m te di ou, m te di ou 2 plis 3. Oubyen, m te di ou 2 plis 1. Se 2 ou montre m. Ou di, oke, oke. Pa bat kò. Ou ale ou pran yon lòt chèz ankò. Te gen 2 chèz, kounye a ou rale yon lòt chèz, li fè 3 chèz. Moun ki pa vle kwè a, moun ki Sen Toma, ou di li, bon, kounye a, ou te konte 1, 2 chèz, kounye a m vin ajoute, sètadi yon plis, se yon adisyon, m vin ajoute yon lòt, sa vle di se 2 chèz plis yon chèz. Bon, kounye a, konte konbyen chèz ou wè lan kwen an kounye a. Moun nan konte, 1, 2, 3. Aha! 2 chèz plis yon chèz fè 3 chèz. Se prèv la. Ou bay moun nan prèv la. Yon prèv matematik, aritmetik. Se yon prèv li ye. Bon, gen gwo kesyon, pa egzanp, èske gen lanfè, èske gen paradi? Sa se gwo, gwo kesyon yo. Ou pa ka reponn yo avèk matematik. Oke? Bon, ann ret nan ti bagay pa nou kounye a. Ann ret ti bagay aritmetik nou kounye a. Oke, now, mwen te di ke ou gen 2 papye sa yo, ou bezwen di mwen ke nou pa ka dakò. Dizon, ou menm avèk mwen, nou pa ka dakò. Èske l bokou pli gwo? Èske papye blan an bokou pli gwo ke papye wòz la? Ou di, a non, monchè, li pa bokou pli gwo. Mwen di, wi, diskisyon mele bagay. Ou di, bon, ann kite sa, ann chèche yon lòt solisyon. Ebyen, gon gwo save yo rele Kevin, K-E-V-I-N, alò, yo rele Lord Kelvin. Se lan yon syans, syans ki pi solid ki genyen, yo rele lafizik. Se li menm ki pèmèt fè avyon, vwati, konpyoutè, tout bagay, lafizik. Si w renmen syans, enben sa yo rele yon syans di, yon syans solid. An anglè, yo di l hard science. Ebyen, nèg Kevin sa di w, ou pa vrèman konn yon bagay tank ou pa mezire l. Mezire, sa sa vle di mezire? Ebyen, si w al nan magazen, ou achte yon bagay konsa, oubyen ou gen yon bagay konsa lakay ou, li deja genyen, ou wè l make, l gen yon pakèt chif ladan li, ebyen, li genyen santimèt, milimèt e pous. Sa a se pous. An anglè, yo rele l inch. Ou wè m make la, 1 inch. Sa vle di yon pous. Epi, ototal, li gen 12 pous. 12 pous, se 1 pye. Oke? Epi, sou lòt bò a menm, li genyen santimèt e milimèt. Alò, jan m te di w la, tout lòt peyi, sòf kèlkezen kòm Etazini, yo kontinye avèk Langletè, yo kontinye avèk foot. Men yon foot, yon pye, se 30 santimèt. Se 30 santimèt. Oke. Bon. Mwen menm, mwen te di nou, m abitye, paske gen lontan m ap sèvi ak papye, m te konn ap tape lontan, kounye a se konpitè lan, printè a, enprimant lan. Mwen konnen deja ke yon papye konsa, se 8 edmi 8,5 pous pa 11. 8,5, 11. Wi, paske sa a pi long, se li ki 8,5. E, eskize m, sa a pli kout, se li ki 8,5. 11 lan, wotè a pi long, se li ki 11 lan, 11 pous. Bon, pou moun ki abitye a santimèt, m pa konn ann Ayiti si se santimèt, 8,5 se 21,59. Alò, prèske 22 santimèt. Oke? Alò, yo di ou awondi li. Ou pran de 21,59, ou di l 22. Epi, sa a ki pi long lan, an santimèt, se 27,9. Si ou 27,9, si w vle, ou ka awondi li, ou di 28. Oke? Donk, pou n al pi vit, ann di sa a se 22 santimèt, e sa a se 28 santimèt. Lajè la, se 8,5 pous ou 22 santimèt, epi lawotè, wotè la, se 28 santimèt. Men kijan w fè konn sa? Si w mande m prèv, ebyen men sa m ap fè. M ap pran sa a, pa vre? M ap mete l akote li. M ap mete l akote l, m ap konpare, m ap konpare l avèk li, epi m ap di w gade. Ou wè? 11, li ban m 11. Mwen te di w sa, wotè a se 11. Di m, anhan. Donk, mezire se konpare. Wi, se sa. Mezire se konpare. Ou konpare sa w pa konnen an avèk yon bagay ki deja koni, ki deja aksepte par le monde entier. Se règ sa a. W ap jwenn nenpòt kote. M pa konn konbyen yo vann yo ann Ayiti. Bon, antouka. Now, sa, se pou la hauteur, pati ki pi long lan. E lòt la? Ebyen, m ap pran sa a, m ap mete l konsa, m ap konpare, epi m wè l ban m 8. Ebyen, se egzakteman sa m te di w la. Lajè la, se 8. Hauteur ou longueur la, si w vle. Paske si w mete l konsa, se yon rektang, se pa yon kare. Sa a se t ap yon kare, men sa a se yon rektang. Si se te yon kare, tout bagay t ap menm longè, menm bagay. Men kòm se yon rektang, gen yon kote ki pi long ke lòt. Oke? Donk, m te deja genyen li. Ou wè? La largeur est 8,5 et la hauteur est 11. La largeur, c'est 21 virgule ou point 59 santimèt, alò ke wotè la se 27,9 santimèt. Men si w vle awondi li, pou fè l vin pi kout, pli bagay, l twò difisil pou di, ou di 22. Ou pa di 21 an, ou di 22, epi la a, si w vle awondi li, ou di 28 santimèt. Alright? Bon. M ap kanpe la. Donk, sa m vle nou sonje, sitou, se ke lè yon moun ba w prèv, lè moun mande w prèv, ebyen gen defwa fò w konpare. Pa egzanp, pandan m ap pale avè w la, ou pa ka wè li, men m genyen sa yo rele yon tèmomèt. M gen yon tèmomèt nan fenèt mwen an. Tèmomèt lan di mwen ke li fè 51 degre Fahrenheit. Ou wè? Nanpwen goumen la. Nanpwen kesyon, oh, li fè frèt, li fè cho. Paske gen de moun ki soti, pa egzanp, yon peyi frèt kankou Alaska ou Kanada, l ap di, oh, pa fè frèt, monchè. Epi gen yon lòt moun menm se Ayiti l soti, li di, ah, monchè, fè frèt. Diskisyon marye. Men, avèk tèmomèt la ki mezire bagay la pou ou, oke, nanpwen diskisyon. Si m di ou se 51, se 51. Ou al pran tèmomèt pa ou, l ap ba w 51. Tou kòm ou pran sa a, li mezire l, tèmomèt la mezire l. Ou konprann? Donk, nou wè fòs matematik lan. Nou wè fòs aritmetik lan. Ou pa bezwen nan goumen, nan pran diskisyon, nan pran bagay. Men, e pa tout bagay ke w ka mezire konsa, malerezman. Donk, se sa k fè toujou gen opinyon. Donk, sa vle di ke gen de bagay, timoun. Gen de bagay. Gen opinyon epi gen fè. Les faits. Fè, se bagay ke mwen di w lan, sa a se yon fè li ye. Nan pran diskisyon, nan pran pale anpil. Ok? Bon, èske tèl ti dam ou konnen li bèl, oubyen èske ti zanmi w lan li wo, li kout? Bon, sa a gen diskisyon. Paske moun nan gen dwa wè l kout, epi l al nan yon lòt peyi, epi li pi wo pase tout moun yo. Donk, ou konprann? Ou gen dwa wè fi a la, ou di, oh, li bèl, hein, li bèl. Epi l al nan yon konkou de bote, l al gade, epi li wè tout fi yo pi bèl pase l. Èske l bèl toujou? Ou konprann? Sa se opinyon. Men les faits, les faits se bagay ke w pa ka diskite ankò. Epi lasyans, lasyans, lè w di chimi, fizik, bagay sa yo, se sou les faits yo konte. Se sa k fè yo toujou renmen mezire. Alò, baz la, fondasyon an, se souvan se matematik. Ok, alò sa se konklizyon m lan. M espere ke nou te pran plezi gade. Antouka, mwen se yon plezi m te genyen pou mwen fè videyo sa a. Jan m te di a, se yon videyo pou timoun, ti ayisyen, bagay sa yo. Alò, ok, alright. A la pwochèn, hein. Petèt m a fè yon lòt ankò. Bye bye.